Pwoblèm. Ah, men mwen menm kote m pa ka chache pwoblèm non, mwen menm yo fèk kare pa jwenn mwen, mwen kote m ka nan pwoblèm. Non, bon, depi w bezwen l, w ap bezwen retire l kanmenm. W ap oblije fè tout sa yo di w fè a. Adje. Oubyen si toutfwa, si toutfwa w pa vle pran l, ou chanje l an kado, Lil, ou ka chanje l an kado si w pa vle retire l. Abe mwen e sa m te bezwen fè avèk 500 yo te ban m nan m pa ka. Ou kapab. Ou chanje l an kado. Kòman, yo mande m kat de kredi. YouTube genlè resi fè pwen. Gon lòt fason ou ka fè l. Gon lòt kijan, esplike m. W ap download VPN. VPN? Wi. Anpi, lè w fin download li. Lè w fin download li kounya la, w ap pran, w ap pran Brezil. Ah, m p ap ka di l nan live la. Fò ta, fò ta, m pa konnen. M ap ekri w. M abòne avè w, m pa konn si w abòne avè m non. Ban mwen, ban m abòne avè w bak. Ok, m abòne avè w kounya. Te gen anpil bagay li mande. Anabelle, Ana, jan m renmen w, silvouplè abòne avè m. Èske w abòne avè m tou, mi amor? Kounya TikTok la, yo ale wi abòne. Ban m abòne m bak. Oh, ban m mande abòne tou wi, sè m. Wè, li pa menm abòne avè m non, epi l ap di m abòne. Fò w abòne tou, cheri. Men mwen menm tou l pa abòne avè m. Wè li menm wè jan l ye la. Depi w fin abòne avè l, apre l ap etire abòne pa w la. Nou konn sa m renmen TikTok? Men gon moun ki di m konsa menm si se aktris, atis m pa konnen nou ye, mond lan, le monde évolue, fòk nou abòne back ak moun ki abòne avèk nou yo tou. Ki kote sa cheri? Ki kote w konn wè lòt gwo atis yo abòne ansanm avèk ou? Mezanmi. Ou kapab toujou abòne. Bagay sa pa fèt pou, banm di w koze. Ou swiv yon moun se paske l ap fè yon bagay ki bon ou renmen sa l ap fè a ou swiv li. Men ou menm ou p ap fè anyen ou sèlman tankou ap like ou pa fè anyen tankou ki pou enterese m sou paj ou. Mwen menm e konsa m ye, m abòne avè w, m fè 2 3 4 jou m pa janm jwenn anyen pou m gade sou paj ou, m ap dezabòne. Mwen pitit lè mwen bay zò foto pa mwen m sezi. Mond sa k ap evolye a twòp pou mwen. Bon e kounya wi mwen m kòmanse abòne avèk kèk grenn moun pase mwen m pa janm bon. Fòm gon bagay pou m travay pou sa. M travay pou moun abòne avèm. K ap bay plezi, moun k ap fè moun ri. Avan te vin gen bagay kado, valè plezi m ba nou mezanmi. Merite abòne yo. Mezanmi konnen m konnen m pa dòmi m kreye kont m Instagram. Moun nan pap fè anyen sou paj li, ankouraje l back. Kòman w ap fè ankouraje moun nan back san l pa gen anyen l ap fè sou paj li? Ana Kisa k pral enterese l TikTok sa m ap pale a timoun Anabelle ki te fè l. M ap fè videyo maten, midi e swa, m pa bezwen konnen. Nan tounaj. Monchè, mwen m ta sipoze gen yon milyon abòne pou tan m gen TikTok lontan. Pitit! Antouka. Anabelle, sè m ou ye, m tèlman renmen w. Oh, gen yon moun ki voye yon kado pou mwen la, m pa wè kiyès non. Kot kado a? Kote m pa wè non. Avèk 105 wi. Oh, a 99 m te ye mwen m a 105. Gon moun ki voye 6 pou mwen la. Oh, gen ka gen moun ki, depi gen moun abòne avè w tou l ap monte wi. Mezanmi apa apa mon mouche fin deraye anba live. Depi yon moun abòne avè m kado ap monte? Nou dwe, nou tout ka mande, nou dwe remèt abòne. Men ou pa ka remèt tout moun abòne mezanmi. Men kiyès m te dwe abòne mezanmi? Moun ki remèt se moun ki te prete. Nou anfòm Kelange. Non oh, kounye oh, ou konn sa moun yo fè kounya? Oh pase wè m. Mwen pase wè m. Oh bon, moun nan konn pa ki di, m prè wi, m prè wi mwen. M prè wi. Wi m prè. Mwen. Oubyen yo di w remèt. Yo tag ou wi. Sa m te prete. Abòne yo ba ou pou remèt li back. Depi w pa remèt li, y ap dezabòne avè w wi. Mezanmi, bon kay Casimir ok. Sa m te prete. M remèt papa. M remèt. Mwen ap gen pwoblèm avè m. Pase mwen menm, men kòman m follow, m follow anpil fanatik mwen yo kapab di sa, m follow anpil. M al sou paj moun nan m wè videyo l fè yo enteresan. E pa tout lè mwen, pafwa m konn moute sou TikTok, m konn fè yon jounen Albert, ou pa ka, Albert, jan w di l la, li pa bon non, kisa nou fè ki espesyal, mezanmi, eh, eh, nou pa fèk vin sou TikTok. Ki moun ki di sa, ban m bloke l, kiyès? Non, pa bloke l non, pa bloke l. Pa bloke l. Moun nan w ap just dezabòne ak li. Pa bloke l. Li di e poukisa n ap swiv ou si w pa ka abòne ak nou tout? Kisa ki espesyal ou fè nou pa ka fè? E sa l di. Kòman w te fè konnen nou vin Si l panse tout sa yon lòt fè l ka fè l, ke l fè sa l wè nou fè a. Pa gen maji non. Wi. Nou vin sou TikTok la men nou menm nou gen bagay nou fè deja. Cheri tout moun pa ka doktè, tout moun pa ka enjenyè. Menm jan w wè gen yon bagay nou fè ou ka panse w ka fè l. Lil. Ou sonje gon pakèt moun alepòk ki te toujou di nou konsa yo vle jwe nan pwojè, epi kan n fè casting lè moun yo rive devan kamera yo bèbè? Yo bèbè. Bon, moun Ou bay moun nan on ti script, de ligne bagay. Anabelle, m pa konn si w ap sonje. E dènye casting nou fè ansanm, e pa t nan USB Lil? M pa t la non. Ou pa t la Ana. Anabelle pa t la. Ou sonje mizè nou pase? Mezanmi. Tout sa k te konn ap di w yo sinema fasil, se yon bagay rete. Epi kon yo mete, yo ba yo li devan yo al nan lame yo pa ka bouje. Bon men sa ankò, se lè moun nan, moun nan, moun nan, moun nan konn fè 1 an l ap nwi w. Oh tout rèv mwen, se pou m se si, rèv mwen nan, ou annik mete li fon semèn, apre sa l dekouraje l pa vle. Li dekouraje, li di l p ap kapab. Li gentan twò atis. M renmen moman sa yo anpil. Ou pa di anyen. Ou pa di anyen la. Wè Lil, e lè depi nan casting nan ou gentan bay kondisyon, ou di si moun nan bon, aprè 2 feyton wap peyel. Pandan l kòmanse jwe, li gentan jwe 5 epizòd, moun konnen bò lakay li, yo gentan fè tèt li, li gentan mande touche. Li gentan mande touche. E nou menm ki fè nenpòt 6, 7 an. Tandis ke ou menm ou te fè 5, 7 an ou pat janm touche. Ou pat janm touche. Mwen gen bagay. Wap bay moun nan manje wi. Wè li vin nan tounaj ou bal manje maten ou bal manje aprè midi. Li bwè tout bagay. Mezanmi depi talè a tout moun remèt remèt oh bon. E Mimi Ok men m remèt map remèt ankò. Dènye moun mwen remèt tande pa prete m ankò silvouplè. Pa prete m ankò silvouplè. Pa prete m ankò. Dènye moun mwen remèt. M pap prete ankò. Map mouri jodi a. Pyès moun pa di m remèt m pap prete ankò. Mwen m pa prete anyen. Tout sa m genyen laki. Ok. Ey, ko chi oubyen ko achi, ou pa bezwen ap vin joure, ok. Moun ap pale yap distrè yo la, e sèl ou menm kap joure anba live la. Poukisa wap joure? Poukisa wap joure? Depi w gade, si w wè si w al gade foto l wap wè l. Anmwey souka, souka di esa esak fèm pa nan nan fè staff wi vouzan sa yo. Wi bon menm sa yo fèm pase wè nan dènye feyiton m nan li banm remò wi sa yo fèm pase. Moun nan, moun nan sou plato, wè Lil, moun nan sou plato, moun nan pa ka jwe, l ap fò fè kòlè. Moun nan pa ka jwe non, epi l bezwen touche. Bon, bon m di w koze Anabelle, ban m touye w. Nou gen plis, mwen menm lè sa m te gen, m gen nenpòt 8 mwa depi mwen antre nan sinema, n ap frape, anyen poko tonbe, gen moun chanèl yo poko monetize, gen moun yo poko jwenn pin yo, n ap frape. Christie gon sipèsta li, li vin mete nan yon feyiton. Sipèsta, sipèsta jwe, gade, pou m pran yon sèn pou sipèsta Anabelle, m ap prèske fè 2 zèdtan, 3 zèdtan. Nan 2 epizòd, li mande Christie pou peye l. Si l pa, yo pa peye l, li p ap vini. Nan fòse, nan fòse pou sipèsta a vin jwe. Oh! Ou sonje bagay sa? Mezanmi, tandiske gen pin ki poko vini, poko gen moun ki touche kòb, Sipèsta a di fòk yo peye l nan 2 grenn epizòd. Ebyen kòb mwen m te ba li wi, kòb pa m wi, pèsonèl wi, m te ba li, sa li t ap bay feyton. Feyton gentan kòmanse avèk mesye, nou pa t ka pete ap plede fè chanjman. Se kòb la m nou sonje Lil. Ou sonje 200 dola m te ba li, 200 dola ameriken m te ba li pou l te vini, ou bliye? Moun yo bay pwoblèm, franchman. Bon, mezanmi, sa, ou ta kontinye ansanm avèk moun yo, wi. Sa Kochi sa genyen avè nou la, mezanmi? Men, men li lè l ap joure. Visye. Mwen ta sou paj ou deja, m verifye kòkòt. M gentan al sou paj ou, m gade m wè. Ok, ou pa bezwen vin ap joure la. M wè paj ou deja. M al gade tout bagay. M gentan al fè fèzè sou paj ou cheri. Ou pa tande. Mwen m pa wè moun kap jwe li genlè pa moute sou nan kòmantè m pa wèl. Gade tout moun rete la yap kòmante ou menm e joure ou vin joure. Poukisa? Poukisa wap joure? Sou mesye a oubyen pitit la ye m pa konn sa l ye a. Monchè oh. Pafwa, e lè moun sa menm, lè w gade wè tout moun ap bay blag konsa ou menm ou fè vye kò. Èske ou pa santi w wont apre? E pa joure, èske se tout moun ap joure? Non, moun yo pap joure. E pa tout moun ki gen kapasite sa non pou l wont. Oh oh. Ou pa Chaje ta di ka son lanmou ki konsa men nou menm nan lanmou bosal sa yo nou pa nan afè avèl rete. Mwen menm m fò nan bloke, m renmen bloke, pase mwen m pa ka nan strès. M pa bloke pyès moun mwen menm. M pa bloke pyès moun k ap pale. M bloke maten, m bloke midi, m bloke swa. Pase mwen m pa vin pran strès sou pwòp paj mwen ankò. Sa pa dwe fèt. Lè konsa w ap bloke tout moun, mwen m pa bloke pyès moun. Sa m pa poze mwen. Bon wè Instagram genlè tou kanpe la sa w wè la tèlman m bloke moun. Banm ba w bagay, ou konn kòman m te fè yon moun pèdi paj Instagram li? Mwen te ekri yon, mwen m pa sonje kisa m te poste, moun nan rantre nan manman m. Oh sa. Gade, ou konn sa m fè? Mwen ba l mwen ba l yon orè chak inèdtan pou m report li 10 fwa. Chak inèdtan 10 fwa, 10 fwa. Aprè sa m pa wè l ankò. Sèl mwen menm. Ou pran tan vre. Len dèyè lòt. Len dèyè lòt. 10 fwa, 10 fwa. Albert, kòman nou pa sipòte moun nan? Mwen m just bloko w. M bloko w. Ou granmoun, granmoun. Ok, love time. Si m bloko w, ou pral ekri sa anba paj yon lòt moun. Pitit. Men si w pèdi paj la nèt. L ap fon lòt. M pa bloke, m jis pa kite kote pou moun nan kòmante, m fini. Wi, m pa ba l kòmante. M bloko w. Chè o, pou fè sinema fò gen fyèl. Mezanmi pa bloke rezon pafwa nou konn wè menm moun ki fè kòmantè a aprè a se li ki pral felisite w men moun sa son moun ki renmen mizè lè w konnen pi devan ou pral ou pral vale sa w te di a poukisa w pa tou mache nan bon liy nan ou fini konsa lanmou an rete non liy dwat. Lanmou gen pou mwen an kounye a m vin pataje l ansanm avèk ou. Lavi pi bèl. Men depi w te gentan joure m menm de sa M pa renmen sa non. Moun nan kòmsi moun nan monte l ap joure w epi lè l anba paj ou l pwopòz l ap ba w love. M pa renmen Wi, depi w te gentan joure m nan w p ap joure m ankò paske m ap bloke w. Mwen menm tou. Konsa nou tou pa renmen, nou tou pa renmen ankò cheri ou pèdi lanmou an. Mwen menm m pa ka fòse bay moun love kote w wè m nan la. Depi m ba w love la m ba ou l nèt. Mwen, ou joure Men se sa menm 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 ou joure m yon sèl bagay pou m di w mèsi. Wi. Mèsi m ap di w mwen menm. Ou joure m di w mèsi. Ou menm ki ka joure m la tou m fè kòmsi m pa wè sa w ap di a. Pou rete pou raz. Sa li vre, fanatik mwen, e ou konn sak fè m pa janm santi m koupab Lil, paske m deja konnen yon fanatik mwen pap pran lapèn pou l vin di m bagay li konnen kap blese m. Donk lè m bloke m konnen m bloke yon moun ki te deja pat sipòte m epi mwen m pa sipòte l tou. Dja! M pa konn kijan moun nan santi l pandan pou l antre.